Lapolis Nasyonal Dayiti, apati de 29, 30, premye oktòb, rete lakay nou. Lajenès ap nan lari an. Nou pral mete yon prezidan nan tèt peyi an pou nou retire gwoup vwayou sa, gwoup delenkan sa ki pran peyi nou an otaj. Depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, lavi jèn gason, jèn fanm andan peyi sa pa vle di anyen. Lajenès pran responsablite nou apati de premye oktòb pou n okipe lari an, pou n al retire vwayou sa yo, delenkan sa yo nan tèt peyi an. A chak tan ou tande lapolis al nan entèvansyon, lapolis ap mouri pa 10, pa 15 andan peyi an. Pèsòn moun pa janm di anyen. E lapolis pa janm reyaji. Jounen jodi an, pèp ayisyen ap pran lari pou l al mande sekirite, pou l al mande lapè, pou l al mande jistis andan peyi sa a. Lapolis Nasyonal Dayiti pa vin kanpe anfas pèp la. Dayè se nan zantray pèp la nou soti. Mesye, mete nou, rete lakay nou ak madanm nou ak pitit nou. Se lajenès ki pral mete yon chèf deta nan tèt peyi an. Twòp pou nou, nou pa ka mouri ankò. Jounen jodi an, nou pran konsyans, nou di fòk Ayiti chanje e fòk nou sispann batay youn ak lòt. Jèn gason, jèn fanm ki gen zam nan men nou, rejwenn popilasyon an. Nou menm jèn gason Sendomeng yo, pran lari avèk tout sa nou genyen pou n al mete vwayou, delenkan sa yo ki fin tiye prezidan nou andan peyi an. M renmen nou anpil, one love, pataje videyo a.